Mwen salye chak zanmi, chak fanmi, chak kolaboratè ki konekte avèk nou. Nou toujou ap pwone solidarite, sitou atravè Ekonomi Sosyal e Solidè a ki ap fè yon gwo travay nan mond lan, an Frans, anpil lòt peyi, sitou an Afrik avèk ka mityèl solidarite yo, ki aprann moun yo kòman pou yo kapab jere ti sa ke yo genyen. E nou vini pou nou kapab ba tout mityalis yo konsèy pandan fen mwa desanm nan. Pa fè gwo depans, kontwole sa ke w ap antre. E nou gade an Ayiti, enflasyon ap vale teren. Sa ke n ap di tout mityalis, e kontwole depans ke w ap fè. Fè yo avèk anpil kontwòl. E pa achte sa w pa gen bezwen, men achte sa ki priyoritè pou ou. Paske mwa janvye toujou difisil pou anpil Ayisyen, se paske yo mal jere pandan mwa desanm nan. Nou gade nou wè ke anpil transfè de letranje, sa montre nou kòman ke ekonomi an ba yo difisil. Tout bank, tout mezon transfè plen moun. Bagay yo difisil nan peyi a. E bouskilad, travay sekirite yo vin difisil nan moman sa yo. Sa ke m ap di nou, se sa ke nou gen nan men nou, jere li. Paske desanm nan ap pase, nou pa fè kredi pou an janvye, pou nou vini avèk anpil dèt. Lè w se yon mityalis, ou se yon moun ki la pou kapab ede lòt. Ou di ke w ap chèche lòt pou nou kapab fè fas kare, fè rezistans devan pwoblèm lavi a. Kontinye simaye lanmou nan Mityèl Solidarite, ou gen Klèb Solidarite ki la pou kapab mete lanmou, sekretarya tou la an akò avèk Klèb Solidarite pou met lanmou, fè moun yo renmen Mityèl Solidarite a. M ap di nou, Mityèl Solidarite se sèlman zouti de rezistans ekonomik e kapab aprann moun yo pou yo kapab rive chanje, chanje vi yo, transfòme jan ke y ap viv ekonomikman. Edikasyon ekonomik, edikasyon finansyè, an nou bouje ansanm, an nou avanse ansanm, yon jou l ap jou kanmenm, jodi pa demen.